Atache senti w, nou vin pale w konsènan viza imanitè a e ki pale nan pòtali a nimewo 51 ki te sòti 30 desanm lan pa Ministè Lajistis ak Sekirite Piblik e Afè Etranjè ki te mete tèt yo ansanm e konnen viza sa ou pral dèyè l nan anbasad Brezil ki Ayiti a. Se tout detay sa yo nou vin ba ou de A a Z konsènan e viza sa. Plis 55 11 942 48 60 34 se kontak nou pou nenpòt moun ki ta renmen pran youn nan sèvis nou yo. Malgre n ap kouri pou bri nou vini la, sa deja rekòmanse gran maten sa. Ann ale! Tande nou jis nan fen videyo a pou pa manke okenn detay. Konnen ke wè menm pòtali a sa li pale de on pakèt bagay. Menm ou menm ki rantre Brezil sou kèlkeswa fòm, kòman ou ka jwenn dokiman, li pale de sa, n ap vin ak videyo sa pou ou. E konsa tou, li pale tou sou zafè pwogram sa ministè jistis te mete pou regwoupman fanmi an, li pale de li tou, n ap vin avèk detay, li di sou sa nan pwochèn videyo. Alò mwen pwofite swete yon bòn ane 2025 a chakenn de ou menm ki pral tande nou la. Remanye kapasite entelijans ou, remanye, fè chanjman nan mòd de fonksyònman w te genyen avan, non fason pou kapab jwenn siksè nan tout sa w ap fè. E gade plan, objektif ou te genyen yo, remete yo sou tab la pou wè kote ou te fè erè pou pa kontinye fè menm erè a ankò m garanti w w ap reyisi nan tout sa w fè. Sonje ke ou menm k ap travay lajan trè di, pa al bay nenpòt moun fè yon sèvis pou ou aprè sa pou l bloke w pou w pa tande l ankò. Sèvi ak konsèy nou. Pòltali a sa rantre an aksyon, rantre an vigè depi yè ki te premye janvye 2025 la. E li gen pou l pran fen nan 31 desanm ane sa ankò. Sa vle di 31 desanm 2025 la, Pòltali a sa li menm ap e sispann egziste, nou kwè ke gen yon lòt k ap sòti. Ok, paske chak ane se konsa l ye. Youn rantre sa k te la e li renouvle. Alò, e tout okou de tan sa, w ap kapab fè pwosesis viza imanitè w la. Ok. E diferans ki genyen ant lè OIM te konn ap ouvè sistèm nan pou viza imanitè, ou te konn pran randevou, men la, selon dekrè sa, portaria sa, nou wè se yon pwosesis li ye. Puiske li mansyone, alò, e gen analiz k ap fèt sou pwofil endividyèl ou, apre sa gen lis, lè ministè lajistis fin apwouve moun, e l ap voye lis bay afè etranjè, e afè etranjè menm ap transmèt bay anbasad la. Ou gen pou al pran viza sa ou menm ki kalifye nan anbasad Brezil ki Ayiti sa. Viza sa li menm li gen yon validite yon lane sou li e yon sèl rantre. Alò si toutfwa ou menm ou ta jwenn viza imanitè sa, si ou kite l ekspire nan men ou, ou pa gentan rantre, ou pap ka vwayaje sou li sou okenn fòm, w ap tann yon lòt dekrè pibliye pou fè yon lòt demand viza imanitè. Alò ou ka ap mande kilè, e nou konnen w an atant, e w ap kòmanse voye demand pa w ale sou sistèm ki pral disponib la. Ebyen, menm dekrè sa di, ou dwe tann demand ou yo ap kòmanse aksepte, w ap ka kòmanse fè pwosesis ou a, lòske anbasad Brezil Ayiti a li menm fin trete tout demand ki te deja nan men l yo konsènan viza imanitè a sou Portalia ki te pase deja. Alò, Nenpòt lè tout demand sa yo ta fin trete, nou garanti w, Portalia di, demand pa w yo, pwosesis pa w pou viza tanporè sa ap kòmanse an aksyon. Alò, e aprè w fin jwenn viza imanitè sa pou w rantre Brezil, lè w rantre Brezil, w ap genyen yon rezidans 2 lane sou li. Atik 3 nan dekrè sa parèt byen klè e li trè enpòtan tou, kisa l di? Ministè jistis nan peyi Brezil, kòm dabitid, selon sa nou wè, gen 2 asosyasyon sosyete sivil ke l konn gen kontra deja. Alò, yo kontakte, y ap planifye la ak kèk òganizasyon sosyete sivil pou yo wè kòman yo kapab planifye pou. Gen ebèjman, nou vle di kote pou rete ou menm ki pral benefisye de viza imanitè sa. E kòman tou, sou baz sosyo-ekonomik, kòman y ap kapab ede w. E sosyete sivil sa yo, yo menm, se yon angajman y ap pran pou ede w nan sa w tande nou repete sa. E, anplis, yo menm tou, yo la, yo pral etidye pwofil endividyèl chak grenn moun ki fè demand viza imanitè sa. Alò, aprè etid pwofil endividyèl ou, pèsonèl ou, se lè sa w ap ka konnen si w apwouve ou pa. Men ou pa bezwen fè kè w sote. Dayè w konnen peyi Brezil p ap janm fè w soufri. Konsènan kote pou jwenn pou ebèje, m panse ke se moun ki pa genyen moun Brezil. Sizanka ou menm, kòm se viza imanitè li ye, sizanka ou menm ou ta gen yon moun Brezil, si ta gen espas pou w ta mansyone sa lè demand ou a, nou konseye w fè l. Paske sa pral depan de kantite moun òganizasyon sosyete sivil sa ka resevwa. Se pa rapò ak sa, y ap konn ki kantite moun pou yo bay viza sa. Tande byen sa nou di a. Si ou menm ou gen yon moun Brezil, ou ka mansyone sa si toutfwa yo ba ou espas pou sa lè demand ou ap fè. Si yon moun ap ede ou, di l fè sa pou ou si toutfwa ou gen moun. Men si w pa gen moun Brezil tou, l pa gen pwoblèm. Y ap kapab resevwa ou. Nou poko konnen pou konbyen tan. E y ap oryante ou tou lè w antre Brezil. E nan menm pati sa tou, y ap gen kontwòl migratwa ou. Si toutfwa, ou gen pou ou ta sòti, ou pa ka annik leve ou pase konsa konsa, swa ou pran wout oubyen konsa konsa, ou deside al rezide nan yon lòt kote, ou kite Brezil. Li pa bon pou ou otomatikman ou deside kite Brezil nan vwa ilegal san ke ou pa t anonse sa, w ap pèdi otorizasyon viza ou te genyen an. Sa vle di w ap rekòmanse si w ta vle rantre Brezil ankò. Dekrè a mansyone ke w ap bezwen 3 dokiman pou al pran viza sa. Yon dokiman vwayaj ki valide, nou gentan konnen paspò. Bat plizoumwen pou paspò w la ta gen yon lane de validite sou li. Men kòm dabitid, anbasad la li menm konn resevwa moun konn resevwa moun depi paspò w la pa rapò ak dat e benefisyè ap vwayaje ta rete 6 mwa sou li. Men kòm se viza imanitè, kòm dabitid, se anviwon yon lane OIM li menm te konn di. Paspò w ka toujou genyen yon anviwon yon lane sou li pa rapò avèk dat ou pral depoze a. Dezyèm dokiman mansyone kazye jidisyè, sa vle di se pou moun ki deja genyen 18 lane. Alòs ou ta bezwen kazye jidisyè a tou lòske e ou pral chèche viza sa, ou kapab kontakte nou sou nimewo nou te bay la pou n fè l pou ou. N ap ba ou l byen rapid depi gen sèvis, anviwon 2, 3, 5 jou depi ta gen sèvis. Alò lòt dokiman twazyèm nan se fòmilè demand viza. Donk mwen pa konnen si ap gen yon lòt fòmilè ki pral an kou pou sa. Men kòm dabitid, nan tout kote Brezil gen reprezantan l toujou gen yon sèl grenn fòmilè e li sou sistèm nan deja. Alò si se li menm, ou pa bezwen fè tèt ou kase tèt ou pou sa, li deja disponib oubyen m pa konnen èske se yon lòt ki pral disponib pou viza sa. Men menm nan OIM, lòs w ap swiv se li menm OIM konn ranpli pou ou, yo pa konn di w ranpli l davans. Men la pou al pran viza anbasad la, ou dwe ranpli l davans. Gen yon kesyon ou konn ap mande tou, nou jwenn anpil moun poze l, e menm mwen menm tou m t ap mande èske moun ki poko majè kapab jwenn viza sa. Nou wè Portalia pa fè distenksyon de viza imanitè sa paske se pou sitwayen ayisyen ki an difikilte, ki an risk. Kòm tout sitwayen ayisyen an Ayiti, tout an difikilte, tout nan movèz sitiyasyon nan moman n ap pale la. M panse ke ou menm ki t ap mande èske timoun ka ladann tou, pa gen distenksyon laj ki mansyone nan viza tanporè imanitè sa. Sa vle di, m panse nenpòt moun kapab fè demand sa. Sou menm zafè dokiman yo, sa ka rive anbasad la li menm li mande dokiman adisyonèl. E nou garanti w, anbasad la p ap janm kite w al depoze san l pa mande w extrait des archives. E kòm depi se ministè lajistis ki òdone pou fè afè etranjè òdone pou ba w viza, alò anbasad la sa ka rive e yo mansyone ak de nesans tou. Men, zanmi m pa neglije, pa neglije, ou menm ki poko genyen ekstrè dè zachiv ou fè sa. Depi sitwayen ayisyen an deja akonpli 3 lane fè ekstrè dè zachiv ou. Kontakte nou pou nou ede w fè rechèch la. E ou menm ki ta gen yon jijman pou w fè si tout bagay pa oke, ou kapab kontakte nou pou nou ede w fè sa. E si toutfwa ou menm ou nan yon zòn ou pa gen bon entènèt, si toutfwa ou ta bezwen yon moun ki pou ta ede w fè pwosesis viza imanitè sa, ou kapab toujou kontakte nou sou +55 11 942 48 60 34 pou nou ta pwotokole demand ou a, voye l ale pou ou selon jan sistèm nan prale. Jiskaprezan, nou ann atant. Nou konnen gen anpil kesyon k ap poze tou, èske w ap toujou peye 60 dola frè konsilè ke OIM konn mande? Alò, selon pòltaliya sa, ou menm ki benefisye de viza tanporè imanitè sa ke pòltaliya nimewo 51 an ofri w la, ou pa gen yon goud w ap peye pou lè w pral chèche viza, e menm pou rezidans ou tou lòske w rive nan peyi Brezil, ou p ap peye frè pou fè dokiman sa ki se rezidans 2 lane y ap ba ou otorizasyon rezidans w ap jwenn nan. Ok. Men, li rektifye ke nan menm atik 12 la ki pale de sa, ki di ou p ap peye frè konsilè a lè w pral dèyè viza, li rektifye tou. Pa rapò avèk kontra peyi Brezil genyen, gouvènman brezilyen an genyen avèk kèk terceiro, sa vle di kèk tyè ki konn òganize kèk bagay pou li, sizanka tyè sa yo ou terceiro sa yo ta mande pou bay yon patisipasyon, yon frè pou sèvis, pou aktivite prè konsilè, alò la a, li pa prejidis si yo ta mande w pou peye yon frè. Nou swete ke ou konprann. Anfen, si ou ta bay manti pandan ke w ap fè pwosesis viza imanitè sa, lòske yo dekouvri l, menm si w ta gentan rive Brezil, menm otorizasyon rezidans w ap genyen an ap tou fini nan menm moman. Sa vle di, ou dwe bay tout verite pandan pwosesis la ap fèt pou ou a. Di moun k ap ede w la, oubyen ou menm k ap ede tèt ou a, bay tout verite. Ankò, avan nou tèmine, n ap di w dènyè pawòl la avan nou tèmine, pataje, like, kite yon kòmantè ki vo lapèn. Mezanmi, sitou abòne. Pa kite m travay pou granmesi. Nou konnen m renmen nou anpil. Hein? Ok. Rezidans ou ap valide pou 2 zan. Si toutfwa ou ta vle sòti Brezil pou yon tan, ou dwe avize. E pafwa ou Brezil gen anpil erè ou fè se paske ou pa konnen. Menm si ou ta vle al fè yon ti tan kòmsi m pa konnen anviwon youn, de mwa nan peyi ou. Gen yon fòmilè ou ka ranpli pou sa. Mande moun ki konnen pou yo ede ou. E ou menm k ap desann nan abri, m pa konnen kote e sosyete sivil sa yo ap prepare pou ou. Avan ou ta kite kote ou ye la Brezil, si ou ta vle al vizite fanmi ou oubyen m pa konnen sa w ka fè a, ou ka avize yo, y ap ba ou otorizasyon pou sa. Y ap konnen ke w sòti, men pa sòti an kachèt. Si toutfwa ou rive Brezil, pa kite 3 mwa pase san ke ou pa chèche yon Polícia Federal pou ta fè rezidans ou. E nou ka ede w nan make randevou a tou pou tout sa w ap bezwen. Alò, pa fè okenn erè ki ap pèmèt ou pèdi otorizasyon rezidans ou gen an. Si ou kite 3 mwa pase ou pa gentan fè demand rezidans ou pou kouche rezidans la, e alò, sa ap vin parèt ke se yon pèmi w ap gen nan men w, li p ap yon otorizasyon rezidans ankò. Tchaw, n ap tande a la pwochèn.